Se konsa. Depi lòt jou m pa pran lari a la. M pral pran lari a la, m wè kijan bagay yo ye, ok. M pa janm an kontak pyès ti medam nan zòn nan menm, a pyès ti dam menm. E mwen pou kont mwen, m bezwen fè yon ti mennaj. M pa konn kijan sa ap tonbe, pou m al pran lari a la pou m wè kijan m ap fè la pou m ta distrè m. Pou m wè si m ta mete yon moun nan vi m, pouki gade lè l ye mwen poko gen yon moun nan vi m. Paske bagay sa pa bon. Pouki m wè kote m soti, m pa wè ki kote m prale. Fè m degaje m, m fè sa. Ya kite m ba l bwèt, m wè ki kote m ap fè. Bonswa bèl cheri. M pa lwen. Kòman w ye? Se premye jou mwen rankontre yon bèl timoun tankou w nan zòn nan. Ki kote w rete menm pou le moman? Anba m rete, anba isi a. Anba isi a w rete? An pasan, non pa m se Mackenson Joseph. Mwen abite devan la, devan yon ti legliz ki gen pa dèyè a la. Non pa m se Guerline Gentil. M abite pi ba. Ok, mwen byen kontan sa. Epi, yon bèl ti fanm tankou w ke mwen rankontre premye jou. M santi tout kè m an jwa pouki nou wè m kanpe devan yon bèl moun. E si m depi pre ou menm, m pa santi m wè bèl moun ankò. Se vre? Sa fè lontan ke m ap m sou wout la la, mwen wè w ap pase bagay. Epi m pwofite m. Men chak tan m pwofite m yo, m pa janm vle kanpe, poukisa m pa. M panse ke ou ka fè m malonèt epi m panse ke tou ou p ap kanpe. Men jodi a la, mwen santi ke mwen pa ka rete ankò. M oblije, mwen rele w e ke mwen renmen w anpil. Wi. M p ap ka rete non, m te vrèman kontan. Se vre. Ok. Gon bagay m pral regle, lè ijan, m a pale yon lòt lè. Men èske, ki kote ou panse ke mwen avè w n ap ka rankontre pouki m pa vle se lè m ap tann pou m rankontre avè w pou pa ka ban m yon po, nou ka rankontre? Ok, m ap rele w, m ap ba w nimewo telefòn mwen. Se vre? Ou ka ban mwen? Ok, dakò. Ok, dakò. Bye bye. Mesye, ti fanm sa sitèlman ret sou kè m. M pa santi se sèl ti fanm sa m rankontre avè l nan vi m sitèlman pi renmen. M p ap ka kite sa pran plis jou m pa bon sou ti fanm nan. Pouki nan vi m se ti fanm sa k pou fè vi m. Pouki m p ap ka ret konsa non. Kite m al met minit, m wè si m ta rele l, si fè m ta rele l pita la. Pouki ti fanm sa anvan semèn nan pase m wè si l ta nan bra mwen pouki avè l pou m fè vi m. Kèk mesye, premye jou m rankontre avè l ti fanm sa. Woww! Tchatcho pale. Sa fè lontan wi mesye, m pa janm wè zanmi m nan, bon m pa gen nimewo telefòn li, m pa konn èske li te pèdi telefòn li pèdi, m pa wè l, m pa pran sesyon l menm non. Tèt chaje. Zanmi pa m. Oh, sista. Kòman w ye menm sista? M tèlman bezwen w. M vrèman ap panse a ou menm, m pa wè w menm depi semèn pase. Sa k pase menm? Wi, sa k pase menm, sa k pase menm? Ah, se pa regle anyen, m gon bagay m ap regle. Se sa k fè nou pa wè. E vre, e vre. Sa vle di ou ba yo, ba yo bon pou ou. Pa tèlman. Mezanmi. Tèt chaje, m wè w mache w byen bèl nan lari a, piga yo vòlè w nan lari a non. Non. Se vre? Ebyen, m pa konn si w, kòm mwen pase m w ap pase, m ka fè ti chita la, kòm e la m fè ti plezi m ap pase. Se vre? Ok, ok. On konsèy m te vin mande w. Ok. Pou yon moun k ap koze ansanm avè m la, m te vin mande w konsèy, kisa pou m fè pou te ban m yon konsèy, kisa pou m fè pou ta byen. Ok, ok. Men kòman, èske se yon la premyè fwa ou se yon moun nan, ou wè moun nan plizyè fwa, ba, se yon moun ou konnen deja, bagay sa yo? Mwen wè l plizyè fwa. Ou wè plizyè fwa, men ou konn, ou vi l deja, ou wè ki jan de moun li ye, bagay sa yo. Se yon moun ki ka nan sans ou. Wi, m bezwen pou ban mwen konsèy. Sa vle di, m rete kwè, Avan ke ou vin la, se yon moun te kapab di ke kòmsi ou gentan atire de li menm ke ou renmen. Ah, ok, bon. Jan, ou konn se zanmi m ou ye, ke m pa ka, menm jan ou vini avèk kesyon an, ou se panse ou te gentan panse, vin kote m ki fè ou vin la kounye a. Ebyen kounye a mwen menm tou genlè m pral panse, epi m ap ba w, m ap ba w konsèy ke m gen pou ou la. Dakò? Ok, m byen kontan dèske ou envite m sa. Dakò, dakò. Pa gen pwoblèm, dakò. Ebyen, ou tou ale? Ale. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Non, m ap chèche wè w, ba w repons lan trè byento. Mwen, kòm sa pran bon ti lontan, m ap fè sa tou. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Alo, cheri. Bonswa, kòman w ye? Anfòm? Si sa p ap deranje w, bon, m santi ke mwen t ap renmen pou m ta fè yon ti rankont ansanm avè w pou le moman apremidi a la. Poukisa? Depi ke lè mwen fin rankontre w la, mwen santi ke mwen pa ka dòmi, mwen santi ke chak fwa m vire se ou menm m wè devan m. Menm jan yon espri. Kijan w ap fè sa pou mwen? An, se vre cheri, n ap ka rankontre? Ki kote? Biwo a? Dakò bebe. Ya. Kite n al rankontre. Gen randevou ansanm a Mackenson la, m Désiré la. La, m ap jwenn li. Kòman w ye? Anfòm? Sa regle? Waw! Ou bèl wi. Mèsi. Depi lòt fwa genlè m pa wè w la, genlè se nan friz ou te ye. Chak fwa m rankontre avè w, chak jou se konn m wè w ap vin pi bèl. Se pa tèlman. Mwen wè w bèl anpil. Mèsi. Depi m la, se sèl ou menm m wè ki bèl konsa nan vil. Se vre? Ou santi w anfòm? M anfòm, gras a Dye. M ap prè pou ou ni lè w nan bon eta, ni lè w nan move eta, pou m sipòte w. Ok, mèsi. Bon, gade kote m pase m wè zanmi Willy ap pale la avèk ti nèg sa. Kounya la, li gentan rive ba ti nèg sa. Kounya kilè yo gentan fè mennaj wi. Fò m al di Willy sa. Ok cheri, pandan ke mwen pale avè w ou te lòt kote ou poze yon bagay bagay sa yo. Kisa w deside? Èske w ap deside pou vin avè m? Poukisa mwen santi m pa ka rete ankò? Poukisa depi lè mwen te fin rankontre avè w la, mwen m ap vin la, bon mwen m panse ke se renmen m ap vin renmen avè w. Poukisa m santi m pa ka rete ankò? Kisa w deside? Kisa w panse pou mwen? Cheri, mwen pa ka deside kounya. Gentan, m a gentan di w sa. Men wi, m panse ke w ap gentan di m sa, di m sa yon lòt jou, di m sa jodi a. M panse ke se menm bagay l ap ye. Non. Poukisa? Li poko posib. Ok. Bon, depi kilè m ap vin, m ap vin. Oh, bonswa sè, kòman nou ye? Ou pa konnen pitit, talè m sot wè zanmi w lan la pale a yon ti nèg nan kwen an la. Kisa? M pa kwè moun sa yo pa renmen paske jan y ap pale a. Ou seryez? Oh, men yo lòt bò a la ap pale wi. Manti, men m pral gade. M wè yo ap pale, lòt bò a la y ap pale. Zanmi an di m li pa gen mennaj, li te ban m yon avi ke li gen yon moun ki t ap pale ansanm avè l, men li pa di m ke li mennaj ansanm avè l non. Li, mwen jan m wè moun sa yo la, yo mennaj paske jan m wè moun sa yo ap pale la, ti sekrè yo lòt bò sa la, mwen menm m pase, m di yo sa se pa zanmi Willy a ki kanpe la l ap pale avè yo non. Enben ok, m pral pou li, m pral pou li. Dakò ti cheri, al ak Bondye tande. Wi. M pral pou li. Moun yo ap di m nan se vre. M pa kwè sa ti medam yo ap di m la e vre non pouki zanmi m nan di m gon moun k ap koze ansanm avè l. Li jis vin mande m konsèy si l ka mennaj ansanm avè l, bagay sa yo, si m ka pote yon konsèy pou li. Men si yo di m li jan yo wè l la e mennaj li. Cheri se pa paske mwen pa renmen w non. Se vre. Men m ap panse pou ou. Ah bon. Dakò, bon, malgre w ap panse pou mwen. Bon, m santi m p ap ka rete menm malgre w di m w ap panse pou mwen. M ap fè jan m marke m toujou. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Se vre, cheri? N ap pale yon lòt fwa. Ya. Babay, bebe. Ok. Dakò, cheri. Kyèt, men. Lòt jou m pa kanpe sou anyen non. Pa pyès moun pa pase ban m pyès okenn ti bwa se la m kanpe m sèl la menm. Bon jodi a m pa kanpe sou anyen kijan m pa fè nou bay pou pase jodi a mèsi. Tout fason fò m ta pran lari a pou m wè kisa m a jwenn pase yo pa bon nan menm menm non. Sa la fò m ta pran lari a pou m wè sa k ap fèt. M ta pran lari a. Oh, sista. Kòman w ye nou, sista? A, ou konnen nou la, depi lè nou te rankontre anba a, m vin te chèche wè w, m pa t wè w. M vin di ou te toujou rete, nou pa pale non, kòman sa ye? Nou la, nou poze. E patnè a di m kòman sa ye menm, kòman w ye ansanm avè l? M la. Se repons ou m ap tann. Ban m di w. Ya m gon plan pou ou. Ou di misye ap koze ansanm avè w, ou siswa ke l renmen w anpil. M gon plan pou ou. Pou prive ke, pou jwenn prèv ke misye renmen w tout bon, ou ka fè vi w ansanm avè l. Ou konn ti baz ki anlè a? Ou konn ti patnè anlè yo? Konnen, m konnen. Ban m di w, m pa konn si w gen kòb nan men w bagay sa yo. Chèche wè youn nan nèg sa yo, jere yo. Epi di l konsa, w ap ba yo randevou kote ke w ap rankontre ansanm ak misye. W ap gen randevou ak misye, avè moun patnè k ap koze ansanm avè w la. Epi pou l rankontre ansanm avè w tèl kote, epi w ap ba patnè yo randevou. Se ou mèt jwenn yon sèl nan yo epi bon. Epi men ki kote w ap rankontre ansanm avè misye, epi pou yo kapab pwomèt nou lanmò, pou sa vle di, pou se, pou ta pa egzanp, pou patnè, pou bandi a di, se, nou gen de chwa, se sof yonn nan nou mouri, osinon yo tiye nou toulède. Pou wè èske men patnè k ap koze avè w la, èske li renmen w tout bon. Èske l ap dakò pran lanmò a pou li, pou ou, epi li, ou menm pou w ale. Ou wè sa m di w la? Depi w wè l dakò, di a li renmen w, li renmen w sensèman wi. Ou wè sa m di w la? Dakò. E konsa m wè l ap vrèman, w ap ka vrèman kalifye èske li renmen w tout bon. Ebyen ok sista pa gen pwoblèm. Dakò ala Bondye. Dakò pa gen pwoblèm. Ya. Se sa yo tèlman gen may pou le moman, ti dam nan zanmi mi, e bagay sa yo m pap dakò pou nèg yo vin fare la bagay menn, epi menn, yo lage pye yo. Dè pafwa nèg la gen dwa ap di renmen fi a, epi e pa vre, ou wè sa m di w lan. Pou nòmal pran sa m rete kwè kanmenm fò l ta bon. Si l pa dakò pran lanmò a, li tou pa mennaj avè l. Sa zanmi m nan di m nan s on bon ide wi. Fò m chèche wè patnè anlè a pou m konnen sa l ap fè pou mwen. Bonswa madam. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, ou menm? Trè byen, m pa twò pi mal. Gen yon misyon m te bezwen pou te fè pou mwen. E vre? Wa eskize m. Se yon moun k ap koze ansanm avè m. Ok. Mwen te bezwen wè si l renmen m vre. Ok. Kounye a la, mwen mande w pou fè yon aksyon tankou nou pral rankontre tèl kote. W ap vin a manchèt ou nan men w. Si l dakò mouri pou mwen, konnen l renmen m. Si l pa dakò mouri pou mwen, konnen l pa renmen m. Ok. Bon, pa gen pwoblèm, men nan ki pozisyon n ap rankontre? N ap rankontre la. Ah ok, dakò, pa gen pwoblèm, m ap fè tout sa posib, men w konnen tou, tout bagay sa yo tou li mande yon aksyon, men m pa konnen ke kisa ki mwen menm m ap benefisye. Wi, aprè aksyon an, m ap jere w. Ebyen, pa gen pwoblèm. Mwen konte sèlman fè m siy ki nenpòt lè n ap rankontre w ap fè m siy. Ok, ok, m ap fè w siy. Ebyen dakò. Trè byen, pa gen pwoblèm. Ok. Ah, m te gen randevou ansanm a Mackenson la, li pap pa vini aprè midi a la, m ap tann li la. Kèt mesye, nan ki kondisyon avèk ti dam nan la? M pral chache mwayen wè l, wi. Mwayen pou nou fè rankont. Kite m chache mwayen wè l. Oh, bonjou, cheri. Bonjou, bèl bebe. Kòman ou ye? Ou byen? Kòman ou ye? Kòman ou pase jou? Anfòm, epi ou? Mwen menm, mwen panse avè w, ou konn se sèl ou k nan panse m. Ok. Pa chita? Bon, mwen te fè yon ti chita. Bon. Ou ka pale? Se vre, cheri. Ou konnen m deja prè pou m vin avè w pou nou pale, cheri. Ti moun nan ke ou te di m ou t ap panse pou mwen, bagay sa yo, bon. Akòz ke ou t ap panse pou mwen, e sa k fè m vin la, pou ki sa ou panse m panse m pa ka rete ankò. M poko gen yon vrèman repons pou ou non. Se vre, cheri. Kèt, m kwè jodi a e la wi te di m t ap rankontre l la. Ok, an men yo chita pi wo a, m avanse. Kèt cheri, pa enkyete, mwen te di nou gen yon panse pou mwen depi lòt jou van yo te. Bonswa, bonswa. Sa gen la? Sa gen? Mwen pa renmen souple. Ban m di w. Mwen gen sa kote w chita la, ou konn, ou konn, ou pa konn sa se yon lekòl ke l ye? Mwen pa t panse sa non, men. Fon ti kanpe, fon ti kanpe. Se yon lekòl ke l ye, sa pa lekòl pou moun chita la konsa pou ap pran plezi ak madanm ou san pèmis mwen. Kòm m pa konn sa l ye pou ou tou, mwen chita la ansanm avè w. Ya m ap koze avè l, men m panse ke ou te ka fè m kado ti moso, ou konnen gason ak gason nou ye, men. M gen dwa chaje espas. Non, non, non. M ap dyaloge avè l men m pa t panse ke sa menm. Tande, chaje espas pou nou kapab pale, men pa nan lye sa kote ou vin antre konsa. Men, non, se pa fè m kado ti chans la pou kou konnen. Ok, ban m di w, ou gen chwa, ou gen opsyon. Ok, ou gen de chwa. Malgre m kapab dakò pou w kapab chita la konsa ansanm avè l, paske lye sa pa lye kote pou moun chita ansanm avè l. Malgre w avè m, mwen avèk yon moun pa konn se madanm ou osinon sa l ye pou ou a, men sèlman jodi a mwen gen yon aksyon fò m kapab fè l. An men di nan bòs la pouki men se sa pa ta yon pwoblèm si ke ou wè m ap gen de chwa, avèk m pa konn se madanm ou osinon se mennaj ou se kèlke kout. Men jodi a se yon obligasyon kasimente pou m kapab egzekite yonn nan nou menm. Kisa w ap deside fè, swa madanm nan osinon ou menm, kisa w ap deside fè? Bon, tandiske mwen renmen ti, mwen renmen ti fanm nan, m ap deside pou m mouri pou li pito. W ap deside pou mouri pou li? Li pase bò, vini bò isit. Jezi. Mwen m ap deside pou mwen mouri pou li. Ou dakò mouri pou li? Wi, paske m renmen anpil. Poukisa w dakò mouri pou li? Nan pou ou konnen depi w renmen yon moun ni lè w nan, ni lè w nan bon eta, ni lè w nan move eta ki pou sipòte w, fò w ta dakò pou w mouri pou li. E vre? Wi. Ou santi w renmen l? Wi. Ebyen ok, kòm ke w renmen l, ta byen ou mèt pale ansanm avè l lòt fwa. An ya dakò. Ok. Pale. Wi. Kounye a m reyalize ou renmen m vre. Sa k te fèt talè a se mwen menm ki te fè sa pou m te gade si w te renmen m vre. Kounye a m reyalize mwen wè w renmen m a tout kè w. Kounye a m lage kè m ba ou, fè sa w vle ansanm avè m. Se vre ke ou di m ou renmen m deja, tout ke ou fè pou mwen, èske w ap ka demontre m prèv ke ou renmen m? Se vre? An nou demontre m prèv la. M t ap panse avè w, jounen jodi a kounye a ou nan men m, bagay sa yo. Se vre, se vre. Menm si tèlman mwen t ap panse avèk ou, avèk sa, bon, pou le moman la m santi kè m prèske deboule. Wi, chouchou. Yeah.